Mezanmi kòman nou ye? Nan ribrik sa a, m pote enfòmasyon pou ou sou koze dokiman sivil ayisyen. Nou ta pale pou n ta di w ke se ak de desè, ak de maryaj, ak de divòs, ak de rekonesans, ak de nesans. N ap poze aksan sou ak de nesans sa a apati de sa ke nou menm nou wè nan kominote kote ke nou ye an, n ap kapab di w ke gen kèk moun se lè yo pote de seri de dokiman ban nou pou n regle kèk dosye imigrasyon pou yo, se nou menm k ap aprann moun sa ki valè erè ki genyen nan dokiman yo, yo pa janm konnen kwake moun sa yo konn gen nenpòt 10 zan, 15 zan, 20 tan avèk dokiman an, yo pa janm konn sa. Se pa moun ki pa konn li sèlman non. Menm moun ki konn li tou, li konn gen dokiman an nan men l, li pa janm konn si l gen erè. Sa m ap mande nou, lè n al fè dokiman yo nan eta sivil lan, prete atansyon pou nou wè èske moun sa a, li ekri enfòmasyon yo jan ke nou ba yo l la. Asavwa, non timoun sa, non manman, non papa e dat de nesans. Avèk sa, n ap evite de seri de pwoblèm tou. Youn nan pwoblèm mwen wè ki poze anpil. Mwen wè yo mande moun yo pou yo fè ADN anpil. Kwake se yon zafè ki toujou rete nan diskresyon ofisye imigrasyon yo, men se lè dokiman yo gen jijman ladan yo, yo mande pou fè sa le pli souvan. Men si ke nou evite pwoblèm sa yo o preyalab, n ap evite pwoblèm sa yo pli devan k ap koute nou kòb avèk anpil tan e menm pafwa si n ap regle dosye imigrasyon nou, yo konn arive anile dosye yo paske nou pa kapab bay dokiman sa yo nan lè ke yo ban nou pou n kapab bay yo. Alòs mezanmi swiv konsèy sa yo l ap trè trè bon pou nou. Si n bezwen plis enfòmasyon rele nou nan 201 303 21 74. Nimewo biwo a se 302 653 36 81. Rele Frantz. Merci beaucoup.